Salitasyon, Jean Robert Philippe, m ap pale avèk nou la depi Hyattsville nan eta Maryland, m ap di nou gwo bonjou, gwo bonswa. Mwen espere ke nou te pase yon bòn nwit e ke nou pare pou nou lanse yon dezyèm, yon lòt jounen ankò. Jodi a se twazyèm jou nan semèn nan, jodi a se mèkredi 10 jen. Alò, kèk pwen ki sanse ki enterese nou jodi a, nou konnen ke Afriken ameriken sa, George Floyd, yo antere l yè. Se te yon fineray ki te trè emouvan, kote gen anpil dignitè, lidè dwa sivik, palmantè ameriken, militan ki te pran lapawòl nan okazyon an, kote yo te kondane sa k pase a, e kounye a y ap mande refòm pou gen refòm nan kò polis, pa sèlman nan nivo eta kote George Floyd te ye a, nan eta Minnesota oubyen nan Minneapolis, men sèlman yo mande se yon bagay ki pou fèt tout kote, paske yo jwenn gen yon sòt de, gen yon pattern la, gade gen yon tandans ki sanse devlope nan tout 18 000 depatman polis ki gen Ozetazini yo. Yo rekonèt ke gen bon polisye tou, men tou kòm tou gen move polisye, e sa y ap fè a, se kont move polisye yo, paske yo konnen bon polisye al fè travay li e travay avèk popilasyon an. Donk yo antere misye yè nan Houston. Se te yon gwo fineray kote te gen anpil moun. Legliz la te chaje ak moun. E se yon fineray ki dire apeprè prèske plis ke 3 zè de tan nan fineray la. Alò kounye a la nou kite yon lòt pa. Alò se moman ansyen vis prezidan ameriken Joe Biden ki se kandida, anfèt ki kandida pou pati demokrat la nan eleksyon prezidansyèl novanm 2020 an, ebyen li te rankontre avèk fanmi viktim nan e li te voye yon mesaj videyo tou ke yo te pase pandan fineray la. E se vre, men kounye a nou antre nan yon lòt tan, kounye a gen yon presyon tou ki sou do vis prezidan kandida pati demokrat la, Joe Biden, ki te pwomèt ke nan kanpay la ke li t ap chwazi yon fi kòm kolistye oubyen kòm vis prezidan, kandida la vis, pou pòs vis prezidan. Kounye a gen lòt presyon k ap fèt pou ke l chwazi yon nwa de preferans. Donk gen yon presyon la kounye a la, men n ap swiv pou n wè. Men presyon an soti de yon fi ke l te pwomèt pou l te chwazi, e kounye a presyon ap fèt kounye a se yon nwa pou l chwazi kòm vis prezidan. Si l vle ranpòte eleksyon an, se yon nwa pou l mete paske l ap jwenn vòt nwa yo. Sa se sa ke moun k ap obsève sitiyasyon, se sa ke yo sanse di kounye a la. N ap swiv pou nou wè sa k pral pase. Bon, prezidan Donald Trump li menm antretan, l ap mennen, li pare la pou l kòmanse mennen kanpay li la, l kòmanse pou l fè plizyè entèvansyon piblik. Ann atandan, l kontinye ap itilize rezo sosyal Twitter pou l fè pase mesaj li e kenbe pozisyon l sou sa k ap fèt, paske li pa dakò tou avèk prensip y ap mande pou ta demobilize polis, kò polis la. Li pa dakò e gen anpil moun ki di yo pa dakò tou paske yo di ke demobilize polis la vle di yon pakèt bagay, ak kisa w ap ranplase l. Nou pral ann Ayiti. Ann Ayiti, Ministè Sante Piblik ak Popilasyon pibliye yon dènye avi. E dènye avi sa l rapòte ladan li 124 nouvo moun ki trape kowonaviris la. E pami nan 124 sa, epi li gen tou 2 nouvo moun ki mouri tou. Sa, dat sa se dat 8 jen. E pou yon total gen 3662 ka ki aktif e 56 moun ki deja mouri depi lè otorite lasante yo te dekouvri 2 premye ka kowonaviris la nan dat 19 mas pase a. E nou konnen gen yon gwo deba k ap fèt apre gouvènman an pibliye yon bidjè, èske se rektifikatif, yon bidjè ki pou dire 4 pwochen mwa yo. Yo gen deba k ap fèt sou bidjè a, tankou gen kote ki yo panse ke te dwe gen jwenn kòb, kote sa yo pa, e pa yo la ki jwenn. Gouvènman an redui yon seri de lòt kote, tankou nan domèn agrikilti, li redui sou bidjè agrikòl, agrikilti la, depatman agrikilti la, e li ogmante pa egzanp MSPP, Donk gen deba e lè w tande ekonomis sou kesyon yo, prèske tout ekonomis ale nan yon sèl sans, eksepte gouvènman an. Minis finans lan te eseye defann bidjè a, li fè sa l kapab, li defann li nan yon rankont ke li te genyen avèk laprès e lendi. Men li te defann bidjè a, li te montre byen fonde de desizyon ke yo pran pou yo distribye lajan nan diferan ministè fason ke yo distribye l la. Genyen tou, wè, se, apa de bidjè a, genyen aktivite yo sanse genyen kote kòmsi poko fin gen lapè nèt nan zòn, paske gen moun ki pretann ke genlè gen yon ti stabilite se o pwen de sekirite nan pati nò Pòtoprens, alòske nan pati sid la, li poko fin klè nèt jiskaprezan. Toujou gen kote nan zòn Matisan, zòn twazyèm sikonskripsyon ki toujou gen nèg ame toujou ap fè, menm si laprès pa pale tèlman de sa, men toujou genyen e bagay la. M konnen ke jodi a Ayiti gen tou Liv an foli ki sou entènèt la. L ap kontinye jodi a tou. Donk, ou menm si w gen chans se ale sou entènèt la, m kwè se livenfolie.com, epi ou kapab achte, ou kapab achte liv ke ap fè, paske Liv an foli a li pa fizik kounye a, se sou entènèt tout moun ale. Donk, ou ka vizite tou, ou kapab achte liv, liv ke ou menm ou ta bezwen. Nou di w tou demen se konje an Ayiti. Alò, poukisa e konje? Paske demen se fèt Dye. Donk se konje, sa vle di ke pa gen travay. Donk, si w an Ayiti, bon, m swete w bòn fèt. E si w pa an Ayiti, donk, moun an Ayiti yo gen plis chans demen, donk pa gen ni travay, pa gen, paske se fèt Dye. Donk se yon fèt relijyez ke l ye. M panse se sa, se sa m te gen pou m te pataje avèk nou jodi a la. E m ap kite nou, e nou konnen ke Jacquin Bizarre l ap vini avèk nou pita nan, pou l vin di nou les grands points ke li menm ap devlope nan pwogram li an. E 4 è, nan pwogram 4 è a, oubyen pwogram radyo sou televizyon aprè midi a. E la n a gen pou nou gen chans pou nou tande kisa k ap pale jodi a. Gen evantyèlman, genyen ministè, minis jistis la, mesye Lucmane Delille, anfèt, mèt Lucmane Delille, ki gen pou l bay yon konferans de près jodi a, trè sètènman pou l pale de kesyon ki gen pou wè avèk sekirite. Nou konnen ke polis nasyonal la tou l ap pare pou l selebre, pou l make 25èm anivèsè li. E sendika, alò youn nan sendika, paske gen yon lòt sendika tou, sendika SP 17 la, ebyen li menm, polis nasyonal, PNH 17 la, ebyen li menm li di ke yo pa wè kijan yo menm yo pral selebre 25èm anivèsè yo nan kondisyon ke y ap viv la, kote grad ki te pwomèt yo pou yo te ba yo, yo pa ba yo la, lè salè yo se yon pitans li ye, donk yo pa ka viv, yo pa wè kijan yo prale selebre 25èm anivèsè sa. Men yo gen yon toune y ap fè nan laprès menm pou yo fè pase pwomosyon. Gen Inyon Polis Nasyonal la tou, li menm ki se yon nouvo antite ki fèk vin li menm, men li menm li apèn kòmanse e se pratikman menm komisyon, menm misyon ke li genyen avèk SPNH 17 la, sa vle di Sendika Polis Nasyonal la, men li menm li rele Inyon Polis, Inyon Polis Nasyonal Dayiti. Donk, yo menm yo gen toune y ap fè nan tout pwovens yo, nan tout depatman yo, pou y al pale avèk polis yo e tande doleyans yo, e pote doleyans yo devan otorite yo. Donk, sa vle di ke gen omwen aktyèlman 2 sendika nan kò polis nasyonal la. Donk, kòm mwen di nou, Jacques ap vin pale avèk nou pita, e mwen, m ap salye nou, m remèsye nou, donk, n a wè ankò demen, menm si se fèt Dye an Ayiti, bò isi a, nou menm, nou pa nan, nou p ap, nou, se pa ke nou p ap make li, men nou menm n ap travay kanmenm, e kòm ou menm ou la, toutotan ke w la, n ap travay kanmenm pou ou. Donk, n a va pale avè w demen sou menm podyòm nan ankò, nan menm lè a la. M ap di nou gwo bonswa, salitasyon, kèlkeswa moun, m sispann site non moun, pou m pa fè moun fè jalouzi, paske lè m pa site non moun, moun nan fè jalouzi, mwen panse se wè m pa wè l. Men m wè tout moun, e tout moun mwen wè, mwen salye w, n a pale. Babay. Bòn fen de journée. Salitasyon, Jean-Robert Philippe, m ap pale avèk nou la depi Hyattsville nan eta Maryland. M ap di nou gwo bonjou, gwo bonswa. Mwen espere ke nou te pase yon bòn nwit e ke nou pare pou nou lanse yon dezyèm, yon lòt jounen ankò. Jodi a se twazyèm jou nan semèn nan. Jodi a se mèkredi 10 jen. Alò, kèk pwen ki sanse, ki enterese nou jodi a, nou konnen ke Afriken ameriken sa, George Floyd, yo antere l yè. Se te yon fineray ki te trè emovan, kote gen anpil dignitè, lidè dwa sivik, palmantè ameriken, militan ki te pran lapawòl nan okazyon an.